Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Moun ki divize yo p ap wè Bondye. Ou ka panse w ap wè Bondye. Ou ka di a bouch ou w ap wè Bondye. Men m di w si w pa gen lapè nan kè w, si w pa chache la sanktifikasyon, ou p ap wè Bondye. Men m di w sa, ou mèt nan koral la, ou mèt nan gwoup la, ou mèt moun ki divize yo p ap wè Bondye. Paske gon bagay ou vle Bondye fè pou ou, Bondye deja genyen l. Bondye gentan prepare. On sèl ti pwoblèm ki genyen, ou poko prè. Ou poko rive nan nivo pou jwenn sa w bezwen an. Sa w ap mande Bondye a, ou poko gen matirite pou resevwa l. Se Bondye sa a, li chanje tan yo, li chanje sikonstans yo. Kèlkeswa sikonstans ki nan lavi m, kèlkeswa move tan k nan lavi m, Lesenyè ka chanje. Se Dye ki change les temps et les circonstances, ki ranvèse et qui établit les rois, qui donne de la sagesse aux sages, de la science à ceux qui ont de M ap li pou nou. Je t'exalterai, ô mon Dieu, mon roi, et je bénirai ton nom à toujours et à perpétuité. Chaque jour je te bénirai et je célébrerai ton nom à toujours et à perpétuité. L'Éternel est grand et très digne de louange, et sa grandeur est insondable. Que chaque génération célèbre tes œuvres et publie tes hauts faits. Je dirai la splendeur glorieuse de ta majesté, je chanterai tes merveilles. On parlera de ta puissance redoutable et je raconterai ta grandeur. M ap mande legliz pou l adore. Amèn. E kounye a, m ap mande kandida o batèm yo pou yo pase la a touswit. Vin aliyen la a touswit. Chonje, dimanch lan, dimanch pase, m te prezante legliz tout kandida o batèm yo, pa vre? Èske legliz chonje? Se asanble. Ban m fè l klè pou nou. Vin non, moun yo, nou mèt vini, vin aliyen. Se asanble a ki detèmine. Èske nou distrè? Nou konn tout moun sa yo deja, right? Koute m pito. Se asanble a ki detèmine ki moun ki dwe batize a moun ki pa dwe batize. Se pa pastè a. Se gras a ou Seyè, m pa tande w, se gras a ou Seyè. Mèsi Seyè, mèsi Seyè, mèsi Seyè. Dans son palais tout s'écrie, dans son palais tout s'écrie, dans son palais tout s'écrie, dans son palais tout s'écrie. Alelouya, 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 alelouya. Pou moun sa yo ki deside pou yo pran yon lòt etap avèk Bondye. Amen. N ap ouvè Chants d'Espérance nou avèk mwen nan 156, pour la gloire de Dieu. M konnen nou sot loure, nou pral kontinye adore. Amen. Nou konnen pawòl la di se pa mò ki adore Bondye, se moun ki vivan. Amen. Amen. Alelouya. N ap ouvè Chants d'Espérance nou avèk mwen nan 156. Ok. M ap mande yon adorasyon a yon louwanj san parèy. Yon bagay ki pa janm fèt deja. M pa konn si w konprann sa k ap fèt la. Se pa bagay ki fèt fasil. Satan pa vle moun fè aksyon sa yo ankò. Legliz konprann sa, ta dwe jodi a adore. Se tankou Lesenyè ta pral retounen kounye a. Gen de lè nan lavi w mò trè endiferan. Ou pa ka konprann sa k ap fèt yo. Ou ta dwe chante nan yon nivo pou syèl la desann. Amèn. M gen yon rektifikasyon m ap fè maten an. E M vle tout legliz konprann e konnen ke nan Peace Family Worship Center, nou pa chaje moun pou batèm. Nou pa pran kòb nan men moun pou batèm. Ok? M vle pou l klè. Lè n ap batize moun, nou pa pran kòb nan men moun. nou fè l free. Se yon bagay, se yon òdonans li ye. Men, nan, dèfwa nou konn fè batèm yo, gen moun ki konn vini, epi gen bagay yo pa pote. Oubyen yo konn pa tande enfòmasyon ke n ap bay yo, oubyen rad pou moun nan ta plonje a, se pa avè l li vini. Gen moun tou k konn bliye sèvyèt, gen moun tou k konn bliye lòt bagay. Se nan jou a n ap kouri agoch adwat. But sè Emmanuela te jije li menm pou l te pran responsablite pou l shopping pou tout moun, pou tout moun ka abiye menm jan. Ou konn poukisa m fè rektifikasyon an? Satan tèlman ap travay sanzarè, nenpòt ti bagay tou piti, li pran l pou l vire l kont ou. E lè w wè l pati avè l, li pati avè l tèlman vit, ou pa gentan ranmase l. So, maten an nou fè l klè, gade jan w bèl. Amen, amen. Sorry, m te di 151, se 156. Amen. Qu'il soit ton espérance, au bon, au mauvais jour. Qu'il soit dans la souffrance, ton unique recours. Dis-lui toutes tes peines, remets-lui tes douleurs. Il a brisé tes chaînes, il sèchera tes pleurs. Espère angoissée, espère en ton Sauveur. Il connaît ta pensée, il a lu dans ton cœur. Il est l'ami suprême, il est le vrai chemin. Viens à lui quand il t'aime, viens, il te tend la main. À ta voix, à ta voix, tu m'appelles, je répondrai, Seigneur. Je veux être fidèle, te consacrer mon cœur. Pour moi, plus de tristesse, je vivrai par la foi, en célébrant sans cesse l'honneur de ta gloire. À ta voix, à ta voix qui m'appelle, je répondrai, Seigneur. Je veux être fidèle, te consacrer mon cœur. Pour moi, plus de tristesse, je vivrai par la foi, en célébrant sans cesse le bonheur d'être à toi. Espère, espère, angoissée, espère en ton Sauveur. Il connaît ta pensée, il a lu dans ton cœur. Il est l'amour suprême, il est le vrai chemin. Viens à lui quand il t'aime, viens, il te prend la main. Oh, à ta voix, à ta voix qui m'appelle, je répondrai, Seigneur. Je veux être fidèle, te consacrer mon cœur. Pour moi, plus de tristesse, je vivrai. 109 kreyòl. Touprè mwen toutan, Mèt mwen, Mezanmi mwen. Jezi, Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Rete touprè mwen toutan, Mèt mwen e zanmi mwen. Mwen pa pè, mwen pa pè sa k ap rive lè ou rete toupre. Mwen pa pè di nan wout la lè ou mache. Oh Jezi, Jezi, mwen te pwomèt ou pou m swiv ou jouk lafen. Rete toupre mwen toutan, Mèt mwen e zanmi. Oh, mwen pa pè, mwen pa pè sa k ap rive lè ou rete toupre. Mwen pa pè di nan wout la lè ou mache avè m. Santi, santi lemonn toupre mwen, Jezi rete pi pre. E bagay ki tante pou mennen m nan peche. Ènmi m yo, ènmi m yo, yo toujou la, yo anndan kè mwen. Oh, men Jezi, men Jezi, ou k ap sove m. Rete. mezanmi mwen. O gide mwen, soutni m jouska vini. Ban mwen gras ou. Mèt mwen e zanmi mwen. Pale pou ban m plis konfyans pou m fè tout sa ou vle. Pale e fè m koute ou, se ou ki gadyen mwen. O pale, pale pou ban m plis konfyans pou m fè tout sa ou vle. Pale e fè m koute ou, se ou ki J'entends ta douce voix. Jésus, je viens à toi. Je viens au Sauveur, lavez-moi par le sang de la croix. Oh, j'entends, j'entends ta douce voix. Jésus, je viens à toi. Je viens au Sauveur, lavez-moi par le sang de ta croix. Oh Jésus, Jésus, roi des rois, ki mouri pou mwen. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Oh Jésus, Jésus, roi des rois, ki mouri pou mwen. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Oh Jésus, Jésus, roi des rois, ki mouri pou mwen. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Je veux mourir avec toi, avec toi sur la croix. Le cri de mon âme s'élève vers toi. Elle te réclame, Jésus, pour son roi. Ton jour, ton jour est facile, ton fardeau léger. Oh, sur mon cœur docile règne, ô bon berger. Le cri de mon âme s'élève vers toi. Elle te réclame, Jésus, pour son roi. Ton joug est facile, ton fardeau léger. Sur mon cœur docile règne, ô bon berger. Alléluia, Alléluia, Alléluia. God. Amen. So we thank God. Nou di Bondye mèsi pou moun sa yo ki sot pran bèl, bèl, bèl desizyon sa. I remember when I did it, I was 12. M chonje lè mwen fèk batize, m te gen 12 an. M chonje te gen anpil moun ki te di, you know what, ou pa konn sa w ap fè a. Anpil moun te di sa, ou kwè li konprann sa l sot fè a? E m vle m ankouraje tout jèn ki sot batize, pa kite pèsòn moun di w konsa ke ou twò piti pou sa w sot fè a. Because when God called Jeremiah, lè Bondye rele Jeremi, Jeremi pa t ase gran pase sa. I remember Jeremy was probably 15 or 16 when God called him. So pa kite pèsòn moun di w konsa ke w twò jèn pou sèvi Bondye. Bondye pa gen laj. Amen. Amen. So n ap antre nan louwanj. N ap ouvè lespas nou avèk mwen ankò. Nou chante chante sa la deja, wi, but nou pral pran nan louwanj. Se 159. Amen. Amen. Li di, Adonne à mon âme plus de sainteté, plus d'ardente flamme de sérénité, plus de confiance pour rester debout, plus de patience pour supporter Adonai. Tu me compatis de toutes les âmes, de me revêtir par plus de prière, plus de foi, que dans la lumière, je marche avec toi. Donne à ton service un cœur plus joyeux, prompt au sacrifice, toujours sur tes yeux. Qui chante et qui tremble, humble sans faveur. Un cœur qui ressemble au tien, mon sauveur. Adonne à mon âme plus d'ardente flamme de sérénité, plus de confiance pour rester debout, plus de patience pour supporter. Adonne, adonne à mon âme plus de sainteté, plus d'ardente flamme de sérénité, plus de confiance pour rester debout, plus de patience pour supporter. Alléluia, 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 alléluia. Peche mwen se yon wa damou, bonte li pa janm fini. Se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Bèje mwen se, bèje mwen se yon wa damou, bonte li p ap janm fini. Si se li menm ki sovè mwen, mwen p ap janm manke anyen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen nan Jezi genyen pisans. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen nan Jezi genyen pisans. Kote dlo a, kote dlo a koule pi fre, se la li va kondwi mwen. M pa tande nou non. Se kote zèb yo pi vè, li mete patiraj. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen nan Jezi genyen viktwa. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen. Oh wi, mwen konnen nan Jezi genyen viktwa. Sa se yon pwofesi ki gen pou rive, Bondye p ap bay manti. Si l pran tan, ou mèt tann, fò li pral akonpli. Sa se yon pwofesi ki gen pou rive, Bondye p ap bay manti. Si l pran tan, ou mèt tann, paske l pral akonpli. Non, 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 ne faillira jamais. Non, non, non ne failliront jamais. Non, non, non ne failliront jamais. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Non, non, non ne failliront jamais. Non, non, non ne failliront jamais. Non, non, non ne failliront jamais. Les promesses de Dieu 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 ne failliront jamais. Non, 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 ne failliront jamais. Non, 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 ne failliront jamais. Non, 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 ne failliront jamais. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Les promesses de Dieu ne failliront jamais. Mwen p ap mouri, oh wi, m ap viv. Mwen va pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou bò. Mwen p ap mouri, oh wi, m ap viv. Mwen va pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd, mwen sou kòd. Oh, mwen p ap mouri, mwen p ap mouri, oh wi, m ap viv. Mwen va pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd Bondye. Lavi m sou tè sa, se yon mistè. Mwen te vini yon jou, men yon lè pou m ale. Tan m ap pase la, mwen vole anwo. Ajanda mond lan pa gen pouvwa sou lavi m, lavi m sou tè sa. Se yon mistè. Mwen te vini yon lè, gen yon lè pou m ale. Tan m ap pase la, mwen vole anwo. Ajanda mond sa pa gen pouvwa. Mwen p ap mouri, mwen p ap mouri, oh wi, m ap viv. Mwen va pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen p ap mouri, mwen p ap mouri, oh wi, m ap viv. Mwen va pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. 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 Ou sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Ou sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. Mwen p ap mouri, mwen p ap mouri, oh wi, m ap viv. Mwen va pwoklame grandè Bondye. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd anwo. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd anwo. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd anwo. Se pa yon aza ki fè mwen la. Mwen sou kòd, mwen sou kòd anwo. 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 Montay yo mèt vibre, solèy la leve. Vale yo mèt vibre. Bondye va fè yon wout. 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 Poko louwe, poko louwe w ase. Poko adore w ase. Poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe w ase. Poko adore w ase. Poko louwe w ase. fè pou mwen. Poko louwe, m poko louwe ase, m poko adore ase. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase, m poko adore ase. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, m poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko adore, poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase. Wi. So, n ap chante m poko louwe w ase. Mezanmi, si nou di nou pako louwe Bondye ase pou sa Bondye fè pou nou, se konsa n ap louwe? Fò m ta wè n ap kouri. You know, fò m ta wè n ap pèdi tèt nou. Tankou sè Laura konn di, yon adorasyon tèt pati. Come on, fè nou tankou moun fou. Amen. Pou sa Bondye fè pou ou. The fact that ou vivan toujou, amen. Sa se yon rezon, amen. Poko louwe w ase, poko adore w ase, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe w ase, poko adore w ase, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe w ase, poko adore w ase, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe w ase, poko adore w ase, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko adore, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko adore, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko adore, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko adore, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Poko louwe, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Si m ap viv, poko louwe w ase pou sa ou fè pou mwen. Si m ap respire, poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Sa ou fè pou mwen. Poko louwe ase pou sa ou fè pou mwen. Gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. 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 Gade yon Bondye, gade, gade yon Bondye, gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye, gade konsa yon Gade yon Bondye, gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye. Gade yon Bondye, gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye. Gade yon Bondye, gade yon Bondye, gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye. Bye bye. Oh, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi, nou pèdi. Come on. Gade yon Bondye. Gade konsa yon Bondye. Gade yon Bondye. Mèvèy. Tout sa li fè. Mèvèy. Gade yon Bondye. Mèvèy. Tout sa li fè. Mèvèy. Gade yon Bondye. Mèvèy. Li leve ou. Mèvèy. Gade yon Bondye. Mèvèy. Li ba w sante. Mèvèy. Gade yon Bondye. Mèvèy. Li ba w travay. Mèvèy. Gade yon Bondye. Mèvèy. Pitit ou al lekòl. Mèvèy. Gade yon Bondye. Mèvèy, gade yon Bondye, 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 mèvèy. M ava restore sa pou mwen yo. M ava desann miray yo te pran. M ava konstwi yon lòt jenerasyon tou nèf. E m va beni legliz la, Senyè a di. M a repare, m a repare tout sa chemen yo te boule, tout sa te yo te vole. M ava desann restore sa pou mwen yo. E m va beni legliz la, Senyè a di. M ava, m a repare tout sa chemen yo te kase, tout sa te yo te vole. M ava desann restore sa pou mwen yo. E m va beni legliz la, Senyè a. E m va beni, m va beni legliz la, Senyè a di. E m va beni, e m va beni legliz la, Senyè a di. E m va beni, Tout moun pote Bib ou legliz. Amèn. Everyone bring your Bible to church. Sa k nan telefòn ou an, m di w kite l pou lè w nan avyon, lè w nan travay, etc. I tell you to leave that application for your plane or whenever you're at work. But vin legliz a tèks la, textbook la. Bring your Bible. Ok, sa Women chapit, sa Women premye vèsè, sa Women 12 vèsè premye di? An nou li l ansanm. À offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Kisa Lesenyè mande nou? What does the Lord ask of you? Li di w, li egzòte w, frè. He said, I appeal to you, therefore, brothers. À m'offrir de l'argent? To give money? Li di, je vous exhorte, frères, à partager votre maison, votre voiture. He said, I appeal to you, brothers, to share your house and your car. Bondye pa t ap pèmèt li di w sa. No, he will never ask you such thing. Paske li di lò se pou li. Because he said gold is his. Lajan se pou li. Money is for him also. Bondye pa bezwen ti lajan w non. God does not need your little money. Ban m ba w enfòmasyon. Let me give you an information. Lè w bay Bondye, When you give to the Lord, e paske l ba w. It's because he give it to you. Si yon moun Bondye pa janm ba ou, If someone God has never given to you, lè w vin la pa bay. When you come here, don't give. Men m di w lè w bay Bondye, But I say when you give to the Lord, se sa l ba ou tounen ba li. It's what he has already given to you that you're giving back. Sa vle di Bondye pa bezwen lajan w vre. That means God truly does not need your money. Li fè w bay pou lèv li ka mache. He makes you give so his work can continue. Men l di, je vous exhorte. But he said, I appeal to you. À offrir vos corps. To present your bodies as a living sacrifice. Kisa l mande w an sakrifis? Why does he ask a sacrifice? Your body. Ton corps. Tèt ou. Your soul, yourself. Manyen lestomak ou maten an konsa. Touch your chest this Se mwen Lesenyè vle. Say, it is me that God wants. Manyen lestomak ou bat li di, se mwen Lesenyè vle. Touch yourself and say, this is me that God wants. Lesenyè di, se tèt mwen pou m bay kòm sakrifis. God said, I need to give myself as a sacrifice. E m di l non, m pa bay li. And I say, no, I'm not gonna give it. M di m ap ba w ti kras. I say, I'll give you a little bit. M di m ap ba w sa m kapab. Say, I'll give you whatever I can. M di m ap vini lè m vle. I say, I'll come whenever I can. M ba Bondye eskiz. I give excuses to the Lord. M di l m okipe. I tell him I'm busy. M di l, m di l, m di l m fatige. I tell him I'm tired. M di l m travay. I tell him I'm at work. M ba l yon pakèt eskiz. I give him many excuses. Pou m moutre l. Just to show him m pa ka ba w tèt mwen. That I cannot give him myself. Bon, se Lesenyè k mande w li. But it is the Lord that asks it of you. Li di w offrir vos corps. He said, offer your bodies. An sakrifis. As a living sacrifice. Ou konn poukisa l di w sa? Do you know why he said this? On sèl pitit li te gen. He had one son. Li bay li pou mwen. He gave it for me. Li bay li pou ou. He gave it for you. Ou konn sa m renmen ak Bondye? Do you know what I love about God? Li pa janm mande w yon bagay. He never asks you of something Li pa ba ou avan. That he has not given it to you before. Pandan l mande m pou m ba l tèt mwen an sakrifis. Why he asked me to give my body as a sacrifice? Li bay Jezi. He already gave me Jesus. Sèl pitit li te gen. His only son. Li bay li pou mwen. He gave it for me. Pou l moutre m. To show me. Si m mande w tèt ou, If I ask for yourself, ou ka ban mwen. You can give it to me. Ou pa gen anyen pou pèdi. And there's nothing to lose. Ou konnen n t ap viv pi alèz. You know we'll live better. Si n te fè sakrifis pou Bondye. If we made sacrifices for the Lord, Bondye t ap ba nou pi gwo pozisyon. God would have given us many better position. Bondye t ap ba nou chif travay ki konfòtab pou nou. He would have given us the number that is comfortable for you. Bondye t ap ba nou lajan ke nou bezwen. God would have given you money that you need. Bondye t ap ba nou kay ke nou bezwen. He would have given you houses that you need. Paske ou konn sa k rive? Do you know what happens? Gen kote n rive ak lavi. There are times we in life, Nou pa fè Bondye konfyans. We no longer trust the Lord. Gen moun ki touse ponyèt li. There are some people, they put their shirt up. They put their arm up. Li di, tout sa w wè m posede, They say, everything that you see that I possess, se lè m pouse. Is by my work. E travay m travay di. It's by my work. Men ann antann nou. But let us. Ou janm wè moun malad ap travay? Have you ever seen someone sick working? Al nan lopital yo pou wè. Go to the hospitals and see. Tout moun ki kouche yo gen djòb, wi. Everyone that is laying in the hospital bed, they have a job. Men kounye a yo kouche. But they are laying down. Yo kouche. They are laying down. Men yo gen djòb. But they have a job. Men depi w malad ou ka travay? But once you say, can you work? Di m non. Answer me. Ou mèt te manadjè yon ofis. You could be the manager of an office. Depi w entène lopital, ou manadjè toujou? Once you're admitted to the hospital, are you still the manager? Nou pa gen bagay konsa. You no longer have such thing. Sa vle di lè Bondye mande w ofri kò w an sakrifis. That means when the Lord asks you to leave your body as a living sacrifice, Se ke se sa l bezwen. That means that's what he needs. Kisa k pou anpeche m bay li? What can stop me from giving it? Pa gen moun There's not one person ki fè sakrifis pou Bondye that makes sacrifices for the Lord ki pèdi sa. That lose it. Ou pa ka bay Bondye tout tan w. You cannot not give God all your time Pou Bondye kite w mande charite. And for God to let you be homeless. Non, l pa ka fè sa. No, he cannot do such thing. Menm jan an. The same way. Lòm nan pran tan w. Lòm pa pran tan w. Doesn't man take your time? Chak jou w nan travay. Every day you're at work. Chak gen moun k al pou 12 èdtan. Some people go for 12-hour Gen moun shift. k al pou 8 èdtan. Some goes for 8-hour Gen moun shift. ki fè de shift. Some of them do double shift. Men lòm pran tan w. But men do take your time. Men lòm ki lòm, But men that is man, lè l pran tan w, when they take your time, li peye w. they pay you. M manti? Do I lie? Lè lòm pran tan w, li pa peye w. When man takes your time, does it not pay? Does he not pay you? Si l pa t peye w, ou t ap fin fè yon 12 èdtan, yo di w si w vle w fè yon 12, ou t ap di wi? If he didn't pay you after doing a 12-hour shift and then they ask you to do another one, would you say yes? Egare w ye, ou t ap di wi? You would not say yes. Okontrè, se ou menm menm. Instead, it is you. Lè w fin travay. After you're done working. Paske w gen kèk ti bagay ou bezwen fè, ou bezwen yon ti extra money. Because you have a few bills Se ou menm that you want to take care of. It is you yourself. K al kot manadjè a. That go before your manager. Ou mande l si pa gen overtime, wi. And you ask them, isn't there any Ou menm, wi. overtime? It is you. Malgre w fatige. Even you're tired. Ou bezwen kòb la. You need the money. Alò, lè lòm pran tan w, li peye w. So when men do take your time, they pay you for it. Bon, kòman ou ta fè konprann? How can you understand? Pou ba Bondye tan w. For you to give the Lord your time. Pou l kite w konsa. And for him to leave you without paying. Reflechi pou w wè. Think about this. Èske lòm ka pi saj ke Bondye? Can man be more wisdom than God? Ban m di w ti bagay. Lòm peye w ak lajan. Man pays you with money. Men Bondye peye w ak sante. But God pays you with health. Sa k pi bon? What is better? Bon, lòm peye w ak lajan. Man pays you with money. Men Bondye peye w ak sante. But God pays you with health. Li ba w benediksyon an abondans. He gives you blessing abundantly. Epi l met lespri l nan ou. And he put his spirit in you. Lasante pa gen pri. Health has no price. Se lè w malad ou wè sa. It is when you're sick you realize such thing. Nenpòt bagay ki voye w lopital, Anything that sends you to the hospital, ou la jiskaske yo voye w lakay ou. You there until they discharge you. E lè yo voye w lakay ou, And when they send you home, ou la jiskaske w ka leve pou w soti ankò. You there until you are able to walk and leave. And Ou wè nan get up. moman sa a, You see, at that time, travay la pa konn afè w. Your job does not care. Yo pa bezwen konn kote w ye. They don't need to know where you are. Yo pa bezwen konn si w malad. They don't care if you're sick. Se Bondye k ap fè rès la. But it's God that's taking care of it. Bondye sa fidèl. God is faithful. Gen de jou nan lavi. There are days in life. Gen bagay mwen di w. There are things I tell you. Ou pa fè eksperyans yo pou wè yo vrè. You have not experienced them to see that they are true. Ou wè, ou gen dwa travay di. See that you can work hard. Pou peye mortgage ou. To pay your mortgage. Pou peye machin ou. You pay your car bill. Pou peye tout bill ke w genyen. You pay all the bills that you have. Ou santi se travay ou travay. You feel like it is by your work Ki fè w peye yo. That you are able to pay them. Epi, ou konn sa k rive? Do you know what happens? Ou malad. You're sick. Ou ale 6 mwa kouche. You spend 6 months at home. Bondye fè w wè tout peye. God show you that He pays everything. Sa pa janm rive nou? Hasn't this ever happened to you? Bondye ouvè lòt pòt. God opens doors. Li moutre w. He shows you Li pran responsabilite that He take his responsibility. Bondye sa toujou pran responsabilite. God always take his responsibility. Maten an, This morning, m ap di legliz, I'm gonna tell the church, si gon bagay Bondye mande w, if there's one thing that God si asks gon bagay of you, li di w pou ofri l, if there's one thing He asks of you, se kò w. It is your body. Kòm yon sakrifis. As a living sacrifice. E m pral di w yon bagay. And I'm gonna tell you something Bondye pa else. bezwen nenpòt sakrifis. God doesn't need any other type of sacrifice. Li di sakrifis ke w ap ba li a, He said the sacrifice that you'll be giving fò l to him, vivan. It has to be alive. Fò l sen. It has to be saint. It has to Fò l be holy. agreyab. It has to be acceptable. Sa vle di, si pou l vivan. That means for it to be alive. M pa ka vin kay Bondye maten an la. I can't come to the Lord this morning A de je m prèt fèmen. With my eyes ready to close. Mwen tankou yon moun ki gaga toujou. It's like I'm still sleepy. Èske w konprann? Èske w konprann mwen? Ou parèt la tou gaga. You came here tired, Sa vle di sleepy. ou pot ti rès la bay Lesenyè. That means you brought to the Lord the little bit you have left. Ti rès la ou pote l bay Lesenyè. The little bit you have left. Bon, si Letènèl mande w sakrifis vivan, But if God asks you of a living sacrifice, ki dwa w what is your right pou chita lakay Bondye w ap dòmi? For you to sit at the house of the Lord and then sleeping? Si nou wè yon moun ap dòmi, souke l pou mwen non. If you see somebody sleeping, shake them. Eh, si Bondye mande w sakrifis vivan, If God asks you a living sacrifice, epi pou w rive lakay li w ap dòmi, if you come to his house and you're sleeping, sa pa vivan non. That's not living. Sa pa vivan non. That's not alive. Sa se yon moun k ap dòmi wi. That is someone that is sleeping. Bondye mande pou vivan. God asked for you to be Yon bagay ki alive. vivan, se yon bagay ki cho. Something Yon bagay that's ki alive is something ge. that's hot. Yon bagay ki eksite. That's excited. Amen. Yon sakrifis vivan. A living sacrifice. Bon, malgre l vivan, Even though it's a living sacrifice, Lesenyè pa satisfè. People are not still Fò l satisfied. sen pandan l vivan. It has to be holy. Sa vle di, si l vivan, l pa sen, Lesenyè pa vle l. That means if it's a living sacrifice and it's not holy, God does not want it. It has to be a living sacrifice and holy. Sa vle di, menm lè w ta rive la, ou vivan. That means even if you come here, you're alive, you're excited, Fò w sen. You have to be holy. Epi l di w fò w agreyab. And he also said you have to be acceptable. Paske gen jan w vin lakay Bondye, Bondye pa resevwa l. Because there are ways you could show up in the house of the Lord, it's not acceptable. That means you have to be acceptable. Gon jan w vin lakay Bondye, li pa agreyab. There is a way you come to the house of the Lord, it's not acceptable. Gon lè w rive kay Bondye, li pa agreyab. There is a time you come to the house of the Lord, it's not acceptable. Gon fason w parèt kay Bondye, li pa agreyab. There is a way you show to the house of the Lord, it's not acceptable. E pa tout bagay Bondye pran. It's not everything that God takes from you. Mwen menm, Me, m gon apwentman doktè. I have a doctor's appointment. Pou zye m. For my eyes. 3 zè. 3 o'clock. M rive a 2 zè 45. I got to the parking lot at 2:45. M pa ka jwenn parking. I can't find parking. M ap vire won. I'm going around. Vire won, m vire won, m vire won. Looking for parking, going around. M vin jwenn yon ti parking. I found a parking spot. Gentan 55. It was already 2:55. Letan pou m chache kote ofis doktè a ye pou m monte. By the time I looked to find the office, bon, m rive anlè a, byeneme, vè 3 zè 5 yo. I got there, it was like 3:05. M parèt, m chita. I showed up and I sat down. M wè ofis la nòmal. I saw that the office was normal. I sat down. Epi m al sou kontwa, m di, m bay non m. I go before the receptionist and I give my name. Fi a di fò l reschedule. She said, "I have to reschedule you." M di, sa k pase? I said, "What happened?" Li di l gentan 3 zè 5. She said, "It's already 3:05. Doktè a p ap ka wè w ankò. The doctor can no longer see you." M di gade yon jwèt, mesye. I said, "This is crazy." Se yon reta sa ye la? You mean I'm late? Yo voye m ba yon lòt jou. They rescheduled me for another day. M di, Jezi geri je a ou menm. M di, Jezi geri je a ou menm. I said, "Lord, heal my eye." Paske imajine w kòman lòm serye. Because imagine yourself how men are serious. Se jis pou l fè m konprann la pa gen rans ladan l. Se de je w li ye. It is your eyes. Se de je w li ye, se avè l ou wè. It is what you need to see. Pa, fò w pran l oserye. You have to take it seriously. Yo reschedule mwen ankò. They rescheduled my appointment. Si Letènèl t ap reschedule chak dimanch. If God was rescheduling on you every Sunday, M pa t ap fè sèvis non. I wouldn't have a service. M t ap voye tout moun lakay yo pou lòt dimanch. I would have sent everybody home for next Sunday. Bon, kounye a. But now, M ap mande w ofri kò an sakrifis. I'm gonna ask you to offer your body as a living sacrifice. Ou p ap pèdi anyen. You won't lose a thing. W ap vin pi jèn. You become younger. W ap vin pi strong. You become stronger. W ap gen plis lajan. You will have more money. W ap gen plis opòtinite. You have many more opportunities. Bondye ap ouvè plis pòt. God will open doors for you. W ap viv pi lontan. You will live longer. Pitit ou ap fè siksè. Your kids will succeed. Bondye ap nan tout biznis ou nèt. God will be in all your business. Paske an depi de tou, se la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. It is the blessing of the Lord that blesses everything. Depi w wè w beni epi gen yon lòt bagay ki fè w ap soufri, kesyone tèt ou. If you see that you are blessed and you're suffering for something else, question yourself. Depi w wè w beni, If you see that you are blessed, gen yon bagay pa and you have something behind ki koz w ap soufri, that is causing you to suffer, tcheke benediksyon an. Check the blessing. Depi w wè w beni, If you see that you are blessed, gen yon bagay nan lavi and you have something in your life k anpeche w dòmi, that is stopping you from kesyone benediksyon an. Question your blessing. Paske Labib di m konsa, Because the Bible tells me, c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit it is the blessing of the Lord that takes everything. Et ne fait souffrir And to be suffered. Aucun chagrin. There's no sadness. Non. Sa vle di maten an. That means this morning. Ann nou pran angajman. Let us take this engagement. Pou nou ofri tèt nou a Bondye. To offer ourselves to the Lord. Antanke pastè, As your pastor, se djòb mwen. It is my job. Pou m fè w sèvi Bondye. To make you serve the Lord. Jan Bondye vle a. The way he wants you to serve him. Li ka koute m chè. It could cost me more. A lot. Premye konsekans m ap jwenn. The first consequence I'm gonna find. Finansyèman, bagay yo p ap mache mwen. Financially, it's not gonna work for me. M deja konn sa. I already know this. Depi yon pastè vle fè sevè, If a pastor wants to be strict with premye pàn w ap, premye pàn lajan. The first problem you're gonna encounter is money problem. Satan fè sa menm. The devil that causes this. Pou w ka dekouraje. For you to be discouraged. E tout moun ap chèche kòb. And everyone is looking for money. Men gon kote m konnen. But there's something I do know. Lajan se pou Bondye, pa vre sè Kap? Money is for the Lord, isn't it, Sister Lè Bondye vle debloke m, l ap debloke m. When God wanna bless me, he's gonna bless me. Ah, m pa kache di w. I'm not gonna, I'm gonna Ou pa wè jodi a m fè yon ti ofrann 60 dola? But you see, today my offering was $60. Ou pa wè mesaj mwen pa chanje? My message did not change. Gen pastè k pa t ap ka preche non la. There's a pastor, they wouldn't be able to preach. Tèt li cho la, l ka kanpe l joure w tout jiskaske sèvis la fini wi. They would have stayed there and cursed at you. Li ka pran tout sèvis la, l fè senk lòt ofrann ankò wi. They would take the entire service and curse about money. Non, nou pa nan tout koze sa. But this is not us. Se lè Bondye vle ekri chèk, l ap ekri chèk. Because when God wants to write a check, he will write a check. M di w lè Bondye vle ekri chèk, l ap ekri chèk. I tell you, when God wants to write a check, he will write a check. E l ap pral ekri chèk. He's gonna write a check. Gen jou se 40 dola w t ap mete. There are days you'll be putting $40. Epi w ekri 4000. And you put 4,000. Epi se pa erè w fè non. It is not, and it is not a mistake. Bondye ap ekri chèk. God is writing checks. Bondye konn prete plim ou, l ekri chèk. God can borrow pen to write checks. Yeah, Bondye ka prete pwòp plim ou. God can borrow your own pen and borrow your checkbook and write a check. E lè Bondye ekri chèk, And when God writes a check, ou pa gen dwa janm raz ankò. You will never lose money. Mwen, m di gen moun la, gen moun nan legliz sa ki ekri kèk chèk. There are people in this church that have written checks. Mwen di w ou pa gen dwa janm razè. I tell you, you will never not have money. Mwen menm, Pastè Jid, di w ou pa gen dwa razè. Me, Pastor Jude, I tell you this, you will never not have money. Lajan gen pou l swiv ou. Money will follow you wherever you go. Ou konn poukisa m di sa? Do you know why I say this? Bondye gen yon pakèt lajan nan syèl la. God has a lot of money in heaven. Li bezwen moun pou l bay yo. He needs people to give it to. Men kòm Bondye nan kè w l ap gade. But because God is looking into your heart, Bondye pral bay lajan. He's gonna give money a moun ki jenere. To people that are generous. Bondye pa gen enterè pou l vide kòb sou ou epi God has no interest to give you money for you to be selfish. Ou penyen epi pou Bondye ta lage richès la. Selfish and for God to give you his blessing. Bondye ap ba w dekwa pou viv. He will give you what you need to survive. Men moun ki jenere, But the people that are generous, moun ki renmen kay Bondye, people that love the house of the Lord, moun ki renmen pou kay Bondye pa manke anyen, people that love for the house of the Lord to not lack of anything, M di w Bondye ap vide kòb sou ou. God will bless you with money. E l ap fè l ak kè kontan. And he will do it with a happy heart. Pare w pou beni. Be ready to be blessed. E m di w deja, And I tell you this already. M se yonn nan pastè. I am one of those pastors. Pou legliz la rich, For this church to be rich, m mande Bondye. I ask the Lord. Se ou pou rich avan. It is you that has to be rich first. M pa bezwen moun k ap ban m kòb epi kè yo sere. I don't need people that's giving me money and then they feel bad after this. M pa bezwen moun k ap ekri chèk epi l pa ka dòmi. I don't need people that are writing check and they can't go to sleep afterwards. M pa bezwen moun k ap bay yon bèl ofrann epi apre pou l di se mande pastè a ap pede mande. And they say, "It's good, God, the pastor keep asking for money, that's why I give it." Nou bezwen moun k ap bay. We want people that are giving. Paske Bondye beni w. Because God has blessed them. Wè, lè Bondye beni w. You know when God blesses you? Premye kote w wè sa. The first place you see this? Se nan bank account legliz la w wè sa. Is in the bank account of the church. Depi Bondye beni yon legliz. If God blesses the church, se asanble a k beni dabò. It's because he blessed the assembly first. M pa pale w de kote y ap mande w sa w pa genyen non. I'm not talking about places where you go, they ask you for what you don't have. M pa pale w de moun k ap mande w sa w pa posede non. I'm not telling you about people that ask you for things that you do not possess. M ap pale w lè w bay pou Bondye. I'm telling you that when you give for the Lord, se paske Bondye beni w. It's because God has already blessed you. E maten an, And this morning, m ap di w konsa, I'm telling you, Lesenyè mande w ofri kò w an sakrifis. God asked you to offer your bodies as a living sacrifice. Kisa w aprann? What did you learn? Bondye mande w pou ofri kò w. God asked you to offer your body. Si w pa vle ba li l, se ou k konnen. If you don't want to give it to him, it's your business. Men si w pa vle ba li l, But if you don't want to give it, nan dènye jou a, in the last day, l ap mete w deyò pou chen. He's gonna kick you out for dog. An akò a Apocalypse chapitre 22, According to Revelation 22, vèsè 15. Verse 15. L ap mete w deyò pou chen, ann gade non He will kick you out for dog. Paske l te mande w yon bagay, ou pa ba li l. Because he asked for something of you and you did not give it to him. Sa sèlman l te mande w, ou pa ba li l. E sa l mande w la, e pa l li ye. Just what he asked of you and you cannot give it to him. It is his. E sa l mande w la, e pa l li ye. And what he asked of you, it is his. Kò a l mande w la, e pa l li ye. The body that he's asking you for is his. Kò a l mande w sakrifis la, e li k ba ou l. The body that he's asking you for sacrifice, it is his. It is belongs to him. Se li k kenbe l an sante. It is him that keep it in health. Li mande w li an sakrifis. He asked it of you of sacrifice. Paske l te bay Jezi. Because he gave you Christ. Si w pa vle bay li, If you don't want to give your body, enben l ap mete w deyò pou chen. He's gonna kick you out for dog. Kote vèsè a? Vèsè, Apocalypse 22, vèsè 15. Revelation chapter 22, verse 15. Tout moun, ann nou tcheke l, ann nou tcheke l. Talè w a vin di pastè a joure m chen. Non, se pa mwen menm, Labib ki di sa. And afterward you will say the pastor cursed you for dog. It is the Bible that says it. Revelation 22, verse 15. Ann nou li l ansanm. Èske tout moun jwenn li? Let's read in French. An avan. Dehors les chiens, les magiciens, les débauchés, les meurtriers, les idolâtres, et quiconque aime et pratique le mensonge. Tande, tande. Did you hear? La, sa m renmen ak vèsè a. Hein? Ban m kreyòl la, nou pa gen pwoblèm. Apocalypse 22, verset 15. Men, mete nou deyò, bann chen, nou menm moun k ap fè maji, moun k ap fè imoralite, asasen, moun k ap sèvi zidòl, ansanm ak tout moun ki pa renmen verite a, men ki pito bay manti. Alò, ou kapab konprann, nan tout bèt ki genyen, Can you understand in all animals that is alive in existence? Poukisa e chen Bondye chwazi? Why does God chooses the dog? Paske Bondye fè bèt yo. Because God created the animals. Li konn karaktè yo. He knows their qualities. Chen sanwont anpil. Dog has no shame. Tout moun ki konn gade chen, chen sanwont. Everyone that could look at the dog, they could say they have no shame. Ou bat li non bagay, li tounen ladan l ankò. You beat him up for something, he will come right back to it. Non tèlman chen sanwont. Dog is so shameful. Se sèl bèt menm, se sèl bèt menm mèt li l mòde. It's the only animal, even his own master, he will bite. Sa vle di ke That means l ap mete w deyò pou sanwont. He will kick you out for having no shame. Pou sa l fè pou ou. For what he has done for you. Pou kote l pran w. For where he take you from. Pou tout bagay ki t ap pase nan lavi w, Lesenyè retire w ladan. For everything that was going on in your life and God rescue you from them. Jodi a pou l ta mande w kò w. And today for him to ask you of your body. An sakrifis. As a living sacrifice. Pou ta twouve w twò okipe. And for you to find yourself too busy. Lesenyè kite w ap avanse. God will let you move forward. He will let you go. Pi devan l ap pran w. He's gonna catch up to you. Wi, pi devan l ap pran w. Pi devan l ap jere w. Epi, tande byen. Listen closely. Li di konsa. He also said, E pa moun, se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè. It's not everyone that's saying, "Lord, Lord, Lord," k ap antre nan wayòm syèl la. That will go to heaven. Se pa tout. It's not all of them. Se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè. It's not everyone that is saying, "Lord, Lord," k ap antre nan wayòm syèl la, pa vre? That will go to heaven. Sa vle di se klè. That means it's clear. Nou konnen sa. Sa vle di, dèfwa nou konn la. That means sometimes you can be here. Nou fè pati moun k ap di Senyè, Senyè, pa vre? You are part of the people that are saying, "Lord, Lord." E pa vre? Isn't it true? Di Senyè, Senyè a, sa l vle di? Say, "Lord, Lord." What does it mean? W ap chante. You're singing. W ap fè tout bagay. You're doing everything. Ou pa sou bò Lesenyè, Lesenyè pa sou bò w. But you're not really paying attention to the Lord, and He also not paying attention to you. Men w panse w pral nan syèl. But you think you will go to heaven. Ann nou gade pou nou wè. Let us look closely. Matye, Matye 7, 21 a 23. Matthew 7, verse 21 to 23. Matthew chapter 7. Ann nou li ansanm. Verse 21 to 23. Dèfwa ou konnen w bon. Paske nou tout ki la n ap tann Lesenyè. Sometimes you think you all saved. 'Cause Pa gon moun ki chita la ki pa konnen l pral nan syèl. There is not one of you that is sitting here today that don't think they're gonna go to heaven. E pa manti m ba nou non. I'm not lying to you. Pa gon moun ki la ki pa konnen l pral nan syèl. There is not one of you that is sitting here today that does not think they're gonna go to heaven. Nou tout ap tann Lesenyè. You're all waiting for the Lord. Men kòmsi syèl la epi ay. But it's like the heaven gonna give you. Bon, èpòt ki èpòt, yo jwenn mwayen al kite w. Even the airport, they will leave you behind. Paske w rive an reta. Because you came late. Ann nou li Matye 7, 21, 23 non. Let us read Matthew 7, verse 21 to 23. Èske tout moun gen Bib yo? N ap li? Matthew chapter 7, 21, 23. Let's go, let's go together. Ceux qui me disent, Seigneur, Seigneur, n'entreront pas tous dans le royaume des cieux, mais celui-là seul qui fait la volonté de mon Père qui est dans les cieux. Plusieurs me diront en ce jour-là, Seigneur, Seigneur, n'avons-nous pas prophétisé en ton nom? N'avons-nous pas chassé les démons par ton nom? Et n'avons-nous pas fait beaucoup de miracles en ton nom? Alors je leur dirai ouvertement, Je ne vous ai jamais connus. Retirez-vous de moi, vous qui commettez l'iniquité. Amen. Sa vle di, si w konnen w prale. That means if you know that you're going to heaven, Jis paske w pase legliz la la maten an. Only because you show up to church this morning. Ou vini byen neglijan konsa. You come very negligently. Pifò bagay gentan fèt, ou pa t ko la menm. Everything that already happened, worship, you were not present. E se konsa w fè l chak dimanch. And that's how you do it every Sunday. Ou nan legliz. You at church. Ou pa janm met men w nan anyen. You never participate in anything. Ou pa janm gon ti responsablite pou Bondye. You never take a responsibility for Menm aktivite k pi piti a, ou p ap fè. Even activities that are smaller, you will not do. Men w ap tann Lesenyè pou w al avè l. But you're waiting for the Lord to go with them. M ap di w yon bagay. I'm gonna tell you something. Lè w legliz, When you're at church, Bondye beni w. God blesses you. Piga w panse se paske w sèvi l byen k fè w beni w. Don't think it's because you serve him well, that's why he blessed you. Men gade moun ki pa konvèti ditou yo. But look at those that are unsaved. Moun ki di pa menm gen Bondye yo. Look at the pagan that even said there is no God. Kisa yo manke? What do they lack of? Yo pa kouri pi bèl machin pase w? Don't they have better cars than you? Yo pa gen pi bèl kay pase w? Don't they have better houses than you? Yo pa an sante? Aren't they healthy? Yo pa gen gwo bank account? Don't they have a great bank account? E pa bilyonè yo ye? Aren't they billionaires? But yo di pa menm gen Bondye menm. But they said there's no God. Yo beni wi. They are blessed. Paske yo se kreyati Bondye. Because they are creation of God. Bondye pa ka fin kreye w pou l pa fè pwovizyon pou ou. After creation, God cannot not give you provision. Bondye beni tout moun ki sou latè. God blesses everyone that is on earth. Antanke kreyati Bondye. As his creation. Men mwen menm lè m vin jwenn li. But me, when I come to M fè lapè avè l. And I make peace with him. Kounye a m pa sèlman kreyati Bondye. Now I'm not only his creation. M vin pitit Bondye. I become his child. Sa vle di kounye a m anba plis swen Bondye kounye a. I'm under his, I'm under Bondye gen plis atansyon avè m kounye a. M pa sèlman kreyati Bondye. I'm not only his creation, M vin pitit Bondye. But I become also his child. Sa vle di ou ka beni. That means you can be blessed. Men sa pa vle di ou pral nan syèl. But that doesn't mean you're going to heaven. Paske Bondye beni menm moun ki pa konvèti yo. Because God even blessed pagans. Pafwa ou konn konfonn ou. Because you might confuse yourself. Akoz de kèk bagay Bondye fè pou ou. Because of certain things that God has done for you. Ou panse se sèvi ou sèvi l byen. You feel like because you serve him well. Li beni mechan yo. But he also blesses the enemies. Men benediksyon Bondye se pou pitit Bondye. But the blessings of the Lord are for his kids, for his children. Men Matye an, Bondye di w klè nan Matye 7, 21 a 23. But God says it clearly in Matthew 7, verse 20. Se pa moun k ap di Senyè, Senyè, It is not those that are saying, "Lord, Lord, ki pral nan syèl. Lord, will enter the kingdom of heaven." Se moun ki fè volonte Bondye. But it is those that make his will. Bon, maten an, kisa k volonte Bondye menm? But this morning, what is his will? Ou wè, li di, gen moun k ap parèt, k ap di, "Oh, Senyè, He said there's some that's gonna show up and say, "Lord, m te chante nan koral la, wi. I was part of the worship team. Senyè, m te jwe pyano a, wi. I played the instrument. Senyè, m te sou kamera, wi. Lord, I was part of the media. Senyè, m te bat drum nan, wi. Lord, I was on the Senyè, m te nan medya, wi. God, I was in media. Senyè, m te maestro koral. God, I was maestro. Senyè, se mwen ki te pastè Jid, wi. God, it was me, Pastor Senyè, se mwen ki te dyak Enòk, wi. It was me that was M te sesi, m te sela, wi. I was so and so. L ap di w, m pa menm konnen w menm. He will say, "I do not even know you." Lè Lesenyè di w li pa konnen w, When God say, "I never knew you," sa pa vle di pa konn egzistans ou. That doesn't mean he does not know your existence. Paske Bondye di menm yon foumi Because God said even an ant ki pi piti that is small pa ka mouri san l pa wè. cannot die without him seeing it. Sa vle di Bondye konnen egzistans ou. That means God knows of your existence. Se pa paske lè l di w li pa konnen w, When he said, "I never knew you," sa pa vle di li pa t konnen w antanke pèsòn. That doesn't mean he did not know you as a person. Sa vle di nan kalandriye l, That means his calendar, nan ajanda l, in his agenda, nan pwogram li, in his program, nan sa l te mande w, in everything that he had nan sa l te vle de ou, and everything that he wanted from ou pase akote. You lost, you missed. Se kankou l pa konnen w. It's like he never knew you. Ou pa t itil lakay li. You were not useful in his house. Maten an m ap di yon moun sa. This morning I'm going to tell this to someone. Pi gwo erè w ka fè nan vi w. The greatest mistake you can make in your life Pa itil kay Bondye. is not being useful in the house of the Lord. Pa itil kay Bondye. Not being useful in the house of the Lord. Depi w vin kay Bondye, fò w itil. If you come to the house of the Lord, you have to be useful. Fò w vle chalè. You have to have Fò w eksite. You have to be excited. Fò w vle travay. You have to want to work. Fò w chache yon aktivite. You have to look for something to do. E Satan ki vle pou chita kwaze bra w. Alò, si gen moun la kwaze bra w, e pa avè nou m ap pale non. Alò, se Satan ki vle pou kwaze bra w. Alò, fò m fè ti rektifikasyon, wi. I have to clarify this. If you have your arm crossed, I'm not directly talking to you. Kounye a ou prèske pa ka preche levanjil, wi. Moun nan di se avè l w ap pale kareman. Someone might say I'm talking to them. Levanjil ap preche, lòt la di se avè l w ap pale. The gospel is being preached and this person saying the pastor is talking to me. Men si se avè w m ap pale. But if I am speaking to you, Kounye a m pa pran presyon nan men w, avè w m ap pale menm. Now I'm going to tell you this. Yes, I am speaking to you. Avè w m ap pale menm. Yes, I am speaking to you. Lespri ap pale avè w. The Spirit of the Lord is talking to you. Atravè mwen menm. Through me. Ok? So sa vle di maten an, fò w chanje. That means this morning you need to change. Fò w pran yon angajman. You have to take an engagement. Maten an, m ap di w yon ti bagay. This morning I'm going to tell you something. Lè n ap batize sè Adeline, se sè Adeline? When Sister Adeline was being baptized, M ka konprann lè pitit li t ap temwaye. I can understand when her daughter was testifying. Sa w sot fè la, Satan pa dakò non. What you just did, the devil does not agree with you. Li wè sa w fè a, wi. He saw what you just did. Li pa dakò. But he's not agreeing with you. Ou wè l soti la pou fè w leve m frape atè. Don't you see he wanted you to fit, to put Men li pèdi batay la nèt. But he lost the battle. Ou p ap janm fè bak ankò. You will never go back. Li pèdi w, li pèdi w nèt. He lost you, he lost you forever. Èske w konprann? Do you understand? Li pèdi grenn sa a. He lost that one. E li moutre w li fache. And he showed me that he is mad. Satan pa jwe. The devil does not play. Maten an m ap di w, manmi. I'm telling you this this morning. Pran angajman pou sèvi Bondye. Take your engagement to serve the Lord. Ou wè si w leve yon maten, You see, if you wake up in the morning, ou wè l 9 è, you see that it is 9 ou wè o'clock, pitit ou ap vire kò l agoch adwat, and you see your daughter is still not ready, m pral ba w kèk nimewo. I'm gonna give you a few phone numbers. Rele moun sa yo vin chèche. Call these people to come pick you up. Paske sali a pèsonèl. Because the salvation is personal. Ou wè li temwaye pou ou? You see that she testified Ou ka for you? al jwenn Lesenyè l rete. You can go to heaven and she stays. Depi w leve maten, If you wake up in the m ap morning, ba w kèk telefòn. I'm gonna give you a few Depi numbers. 8 è 30, It's 8:30. di yo pase chèche w. Call them and tell them to come pick you up. Y ap vin chèche w. They will come and pick you up. Men ou pa gen eskiz pou di Bondye You have no excuses to say, my se God, pitit mwen ki fè it m pa was ka rive because la. of my daughter that I was Pa gen here. eskiz. There's no excuses. Pa gen bagay konsa pyès. There's no such thing E anymore. si pitit ou konprann And if your daughter thinks sa k sot fèt la, what just happened, l ap pran responsabilite l she's gonna take her pou responsibility sèvi Bondye. to serve the Lord. Paske ou poko rive. Because you're not Se yet there. kounye a Satan pral pèsekite Now w. the devil's gonna start persecuting you. Semèn sa w wè la, This week that you see, pa panike. Don't be in shock. Ou pa bezwen pè. You not don't, do not be Semèn sa w wè scared. la, This week you just w ap see, pran pil pèsekisyon. you're gonna be Y ap sot persecuted. tout kote. They're gonna come from Men ou everywhere. pa bezwen pè, manmi. But don't be scared. Ou pot viktwa nèt. You already victorious. Sa k fèt la, l fèt nèt. What has just happened already Li happened. fèt nèt. It has already Ou happened. pa bezwen panike. You do not have to panic. Lesenyè gentan pase avan w. God has already taken Li care pase of avan w you. nèt. He has already N ap taken priye care of pou you. ou. We're gonna pray for N ap you. kenbe w nan We're lapriyè. gonna keep you in prayer. Lesenyè pase avan w. God already took Bat yon care of bravo you. pou Lesenyè. Clap your hands for the Li konn Lord. rache moun anba He's bouch already dyab. take you from Li konn the devil. delivre moun anba He chenn, deliver anba people from kòd. under the chain. E se sa l fè chak jou. This is what he does every day. Yes. Nou pa batize w pou vin pi mal. We don't baptize you for you to become worse. Nou batize w pou sèvi Bondye. We baptize you to serve the E Lord. kèlkeswa obstak, No matter what obstacle, n ap kanpe fèm. We're gonna stay firm. Wè. Dayè, nan legliz nou, In our church, nou gen moun ki ret tout kote. We have people that live everywhere. Gen anpil moun ki ret Valley Stream. There are a lot of people that live in Kèlke Valley blòk de Stream. lakay ou, manmi. There are people that live close to you. Don't worry. Pa enkyete w. Mwen menm pèsonèlman, tou pre w mwen. Me personally, I'm close to you. Menm si w pa wè m. Even if you don't see me. W ap rive la bonè. You will come here on time. Pou sèvi Bondye. To serve the Lord. Nou pran angajman pou sa. You have to take your engagement for this. E Satan fache. Because the devil's mad. Alò, byenneme, So, beloved, èske w vle ofri kò w an sakrifis? Do you want to offer your body as a living Èske w vle sacrifice? ba Bondye w la sa l merite? Do you want to give your God what he deserves? Èske w vle fè sa? Do you want to do this? Èske w vle lè w leve le dimanch, w ap vin lakay Lesenyè? Do you want to wake up Ou on kòmanse Sunday prepare w morning depi samdi swa. For you to start getting ready from Paske w Saturday pral nan night? prezans yon gran Bondye. Because you go into the presence Yon of a Bondye great ki God. merite tout sa w ye. A God that deserves Tout everything sa that w you are. posede. Everything that you possess. Oh! Si m kanpe la m ap pale. If I'm standing here speaking, Tout sa k nan mwen ap fonksyone. What's in everything in me is functioning. Se gras Bondye. It's by the grace of God. Si w chita la w ap tande. If you're sitting here listening, Tout sa k nan ou ap fonksyone. Everything in you is functioning. Se gras Bondye. It's by the grace of God. Lè m pase nan lopital yo, When I go to the hospitals, m wè gen moun k ap soufri. I see people that are suffering. M wè gen moun k ap soufri. I see people that are suffering. Dènyèman m al wè yon byenneme lopital. A few days ago, I went to see somebody that was Du in the côté de hospital. New Jersey, m al wè yon zanmi. I went to New Jersey to see a friend. Tib agoch, tib adwat, Tube left and right. Katetè bò isit, Catheter. Vant pèse bò lòt bò. Holes in the stomach. Byenneme ap soufri. She was suffering. M pa ka gade non. I could not look at them. Gon doulè li genyen. The person was suffering. Doulè a pran pa entèmitans. Chak 20 minit doulè a pran. Every 20 minutes, she was suffering. Lè doulè a pran, When the pain li kenbe comes, kabann nan. You have to hold on to the Li bed. kòde, li rele. And screaming Li from rele, oh pain. Bondye, oh Bondye, Screaming, calling oh God's Bondye, name. oh Bondye. Li kenbe Calling God's kabann nan name. konsa, oh Bondye, Bondye, Holding Bondye. onto the bed, screaming at God, the Lord's Dlo ap name. koule nan zye m. Tears came down in my eyes. Men ou konn a kisa m ap panse? Do you know what I was thinking about? Lè l t an sante. When you were healthy, Li pa t bezwen Bondye. You didn't need God. Kounye a w wè l gen doulè? Now you in pain? Kiyès li rele? Who do you call? Depi moun gen doulè, kiyès li rele? When someone is in pain, who do you call? Menm si w pa t konvèti, Even if you were a pagan, menm si w te fin di a bouch ou pa gen Bondye, even out of your own mouth, you depi w say there's gen no God. doulè, But whatever, when there's ou some rele pain Jezi, that you have, Jezi! you call Jesus' name. Paske se li k bay fòs. Because he's the one that gives strength. Se li k bay fòs. He's the one that gives A sa strength. tonbe an defayans. Se li, ou pa konn nan avyon. Epi avyon tonbe souke. When you be in a plane and the plane starts shaking from turbulence, Tout moun gentan konvèti, wi. And everyone's already saved. Gade, tout moun nan avyon gentan konvèti, wi. In the plane, everyone now knows God. Y ap fè, y ap di, oh, di Pè, di Fis, di Sentespri, wi. Tout moun nèt, wi. Everyone start calling Avyon God's name. souke la, blokoto, blokoto, tout moun, tout moun konvèti nèt. Tout moun konvèti. Tout moun nèt ap priye. M pa konn ki Bondye y ap priye, non, tout moun ap priye. I don't know what God they praying, but they all praying. Byen. Byeneme, m ap di w yon bagay. Beloved, I'm telling you something. Lè pye w frape nan yon wòch, ou kilbite. When your toes hit a rock, e pa oh my God ou di? You say, "Oh my God." Sa w konnen k fè sa? Do you know what causes this? E Lespri Bondye k nan ou, wi. It is the Spirit of God that is in you. E Lespri li met nan ou. He put his spirit in you. Depi w an danje, se li pou w rele. When you're in danger, you have to call his name. Se lè tout bagay ap mache byen, ou awogan. It's when everything is functioning, you don't know him. Alò, m ap di w yon bagay maten an. So I'm telling you this morning. M wè moun k ap soufri. I see people that are suffering. M ap mande, e lè yo te an sante? I say, what about when they were healthy? Ala neglijans ou te fè. What the negligence Ala kèlès ou te kèlès. Ala enteresan ou te fè. You were so careless. Jan ou pa t bay Bondye valè. You didn't value Kounye a, w ap soufri. Now you're suffering. Ou rele Lesenyè. You call his name. E se si menm si moun nan pa konvèti. Now, even if they are unsaved, Li di pa gen Bondye. They say there's no God. Men, But se Bondye pou rele. They have to call on his name. M pase nan tout chanm lopital yo, m wè moun yo tib toupatou, tib nan nen, tib nan, etsetera. E lè y ap chache venn ou, When they're looking for your vein, pou yo mete bagay sa a, yo pa ka jwenn venn nan. When they're looking for your vein to put your Yo pike w, yo pike w, yo pike w, e l fè w mal. They will prick you everywhere until they find your vein. Ou ka imajine maten an la, Can you imagine this morning? Pa gen moun ki gen tib. There's no one that has tubes. Bon, moun ki fè kansè, moun ki fè lòt maladi, People that have cancer or yo tèlman pike w. They prick you so much. Gon kote yo rive, yo pa pike w ankò. Yo tou kite tib la. There's no point. They don't Paske yo wè ou pa ka pran piki ankò. Because there's no other place for them to prick you. Men lè Bondye delivre w, But when God delivers you, ou pa ba l tout ou menm? Shouldn't give you all your whole self. Kisa l ye la menm? What is it? M ap di w bagay maten an. I'm gonna tell you this again. Pandan w an sante, While you are healthy, pandan ke vous avez le mouvement, while you have movement la in your body, respiration, when you have breath, et l'être, when you have sèvi Bondye. Serve the Lord. Ok? E ou wè ki lè li la? 1 è 43. Do you see the time? It is 12:43. Midi 43. It is 12:43. Ou ka imajine m ap byen pase la? Can you imagine? Lè konsa, adorasyon k ap tonbe toujou. At this time, it would have been still worship. M poko konn kilè m ap gen mikwo m preche non. I don't know what time I will have the mic to start preaching. Mwen la a 1 è la m pral voye nan fellowship. So now at 1 o'clock, I'm gonna see 1 è tapan ou pral nan fellowship. 1 o'clock, you going to fellowship. Sa vle di apre sa, lè w rive nan fellowship la, si w vle kite building nan a 5 è, degaje w. That means after fellowship, you wanna leave at 5. Men 1 è la, fò m fin pale. But at 1 o'clock, I'm Tande byeneme. Dènye bagay m ap di w pou maten an. The last thing I'm gonna say for this morning. N ap jwenn li nan 2 Jan, chapit premye. Èske tout moun pran ti nòt, ekri vèsè yo pou al gade, pou wè, fò w ranje koze w. Lè Lesenyè mande w yon bagay, fò w ba li l wi. Ofri kò w. M ap ede w ba li l wi. M ap ede w, m ap ede w ofri kò w. Pa e mwen k pou ede w. Pou m rann bagay yo pa fasil menm. Se aprann ou a lèse. It's to learn or to let it go. M ap priye mizisyen yo an gras. I'm gonna ask the musicians. 9 è 20. 9:20, please. Paske m ap pran san mizik, Sébastien. Because I'll take it without music, Sebastian. Kore m la. Bondye ap beni w wi, gason. God is going to bless you. Pa gen anyen Bondye p ap fè pou ou non. There's nothing God won't do for you. Depi w pran Bondye oserye, li pran w oserye. If you take God Nan tout sa w fè wi. seriously, he will take you serious in everything that you do. Nan tout sa w fè, li pase avè w. In everything, he will take care of you. Oh, Bondye sa e mèvèy li fè. Tande, 2 Jan 1, vèsè 7 a 11. Ou konn sa k fè m di 2 Jan 1? Second John 1. Ou konn sa k fè m di 2 Jan chapit premye? Do you know why I said Second John verse 1? Chapter 1? M pa t dwe di 2 Jan chapit premye, non. I should not have said Second John verse 1. M te dwe di 2 Jan vèsè 7 a 11. I should have just said Second John verse 7 to 11. E m pral tande gen moun la k pral di, "Pastè, ki chapit?" Because there are people that gonna say, "But Pastor, what chapter?" Non, li gen yon sèl chapit. It only has one chapter. Bon, m oblije di chapit 1. I had to say chapter 1. Ok. 2 Jan, Second John, vèsè 7 a 11. Verse 7 to 11. Ann nou gade l. Let us look at it. Epi m ap tou fini ladan l. Ok? Car plusieurs séducteurs Ok. sont entrés dans le monde Ok. et ne déclarent pas publiquement que Jésus-Christ est venu en chair. Pale vit, pale vit, pale vit. Tande, tande byen sa l di, tande byen. Ann nou kenbe premye vèsè a toujou. Ann nou li premye vèsè a toujou. Èske tout moun gen 2 Jan? Ann nou li premye vèsè a toujou. Ok? Ann nou gade. Kisa l di? Vèsè 7. Ann nou pa al, ann al ansanm. 2 Jan, ann nou pran premye vèsè a. Vèsè 7 la. Ann avè, kisa l di? La, Labib ba w enfòmasyon. Right there, the Bible gives you information. Li di w plizyè sediktè sont antre dans le monde. He said, "For many deceivers have come out to the world." Li pa di w y ap vini, non. He didn't say they are coming. Li di w yo gentan la. He said they already into the world. Yo gentan antre. They already into the world. Yo deja la. They already here. Yo rele yo sediktè. They call them deceivers. Sa sa vle di sediktè? What does that mean, deceivers? Li vin pou l fè w kwè nan mansonj. They come to make you believe in lies. Li vin pou fè w kwè nan sa k pa sa. They come to make you believe in things that are not true. Sa vle di li vin pou l fè w pran mansonj lan pou verite. That means they come to make you believe that the lie is the truth. Li vin pou l sedwi w. They've come to seduce you. Fò, wè, yo di w, yo deja la. They say they are already here. Wè, moun sa yo, yo pa kwè nan Jezi. These people, they do not believe in Jesus. Yo opoze a Kris. They are opposite to Christ. Yo rele yo sediktè. They call them deceivers. Epi, vrè non yo se Antekris. And their true name is Antichrist. Antekris, Antichrist se de mo. is two words. Anti, Anti, Christ. And then Christ. Sa vle di yon gwoup ki kont Kris. That means it is a group of people that are against Christ. Yo rele yo antikris. They call them Antichrist. Sa vle di yo gon bagay y ap preche. That means there is something they were preaching ki kont sa pawòl Bondye di. That is against the word of God. Pou ou menm, pou w ka konnen, pou w pa pran nan pyèj. For you to know, for you to not get, Pou w pa pran nan pyèj. To not be trapped, Fò w rete nan pawòl la. You need to stay in the word. Sa vle di, premye vèsè, vèsè 7 la di w, yo gentan la. Verse 7 said they already here. Vèsè 8 la, kisa l di? An nou li non legliz, si w gen Bib, li non. Prenez garde à vous-mêmes, afin de ne perdre pas le fruit de votre travail, mais de recevoir une pleine récompense. Tande byen, vèsè 8 la. Listen closely. Verse 8. Premye vèsè a ba w enfòmasyon. The first verse give you information. Li di w yo deja la. It says they already Li di w poukisa yo la. And it says why they are here. Vèsè 8 la menm di w konsa. Verse 8 says, Faites attention. Be careful. Y ap vin pou ou. They're coming for you. So y ap vin pou sedwi w. Li di w faites attention. It says, watch yourselves. Pou pa pèdi. So that you may not lose. Fwi travay ou. What we have worked for. Sa vle di ke. That means. Fwi travay ou, se tout sa w fè nan ministè a. Se tout sa w fè nan Bondye. It's everything that you've done in the ministry, everything you've done for God. Se fwi travay ou. Yo pa pèdi. Gon rekonpans pou yo. Tout sa w fè nèt gen rekonpans pou li. Everything you do, there's a Li di w, faites attention pou pa pèdi rekonpans ou. It said, be careful so you do not lose your reward. Paske sediktè sa yo, Because these deceivers, se sa menm yo vin fè. This is what they come to do. Retire w nan prezans Bondye. Take you out of the presence Fè w pa pran Bondye o serye. Fè w pa bay Bondye valè. Epi pou w ap degringole. And you see that you're losing everything. Li di w, pran, faites attention. It said, be careful. Pou pa pèdi rekonpans ou. Watch yourself so you do not lose your reward. So la, li mete w an gad. Vèsè 9 la menm. Verse 9. Kisa vèsè 9 la di? Vèsè 9 la, Verse 9 trè enpòtan. Is very important. Li di, kèlkeswa moun k al pi lwen, It says everyone who goes on ahead. Ki pa demere, repete legliz, demere. It does not abide. Demere. Abide. Sa vle di ou dwell, lè w rete, ou abite sou bagay, ou pase tan ladan l. Something you spend your time in. Li di, nenpòt moun ki pa demere. It said, and everyone who does not abide. Dans la doctrine de Christ. In the teaching of Christ. Repete, doctrine de Christ. Teaching of Christ. Wè, anglè a di teaching of Christ. The English says teaching of Christ. Fransè a di doctrine de Christ. Men an gwo se menm bagay. Doktrin Kris la, se ansèyman Kris la. The doctrine of Christ is the teaching. Doktrin, yon doktrin se yon ansèyman. A doctrine is a teaching. Se yon ekip de konesans yo met apa pou yo andoktrine yon moun ladan l. Fò w aprann li, fò w metrize l, fò w jere l. Ou gen konesans lan, sa vle di li yon doktrin pou ou. Sa vle di ou andoktrine ladan l, ou konnen l byen. That means you know it well. Alò, Kris gen doktrin pa l. So Christ has his own doctrine. Sa vle di li gen ansèyman pa l. He has his own teaching. Labib di, yon moun ki pa demere nan doktrin Kris. The Bible says someone who does not abide in the teaching of Christ. Sa doktrin Kris la ye? What is the doctrine of Christ? Se ansèyman Kris yo. It is the teaching of Christ. Ansèyman Kris konsènan Bondye. The teaching of Christ concern God. As, tankou papa. As the Father. Konsènan Kris tankou pitit. As in Christ as the Son. Tankou le Sentespri. And the Holy Ghost. Sa vle di ansèyman k ap eksplike tout lapawòl de kòman pou manage pawòl la. Sa vle di lè w pa konn pawòl la, ou pa nan doktrin nan. E depi w pa konn pawòl la, ou pa nan doktrin nan. Nenpòt fos doktrin pote w ale. Se sa k fè gen fos doktrin. Fos doktrin nan, se yon doktrin ki gen yon ansèyman ki diferan de doktrin Kris la. Doktrin Kris la, li nan pawòl Kris la. Tout sa Labib dekri, Dye antanke Pè, Jezi le Fils, le Sentespri, yo se Dye, yo se yon sèl. Yo travay ansanm. So fò nou konnen yo. Fò n konn kijan le Sentespri manifeste. Fò n konn yon seri de bagay. Fò n ka fè diferans ant Dye le Pè, Dye le Fils, Dye le Sentespri. Pou lè yon moun vin di w se 3 Dye k genyen, ou di l non se yon sèl la k genyen. Li manifeste an 3, men se yon sèl Dye, yon Dye inik. Li rele Dye le Pè, li rele Dye le Fils, li rele Dye le Sentespri. Ou dwe gen ansèyman kòman sa. Nan jou k pral vini yo, akoz de nouvo batize, e tout legliz la, nou pral andoktrine w dan lapawòl. Nou pral andoktrine w dan lapawòl. Doktrin Kris la, nou pral fè w demere ladan l. Kisa w di la legliz? Doktrin Kris la, nou pral fè w demere ladan l. Ou konn poukisa nou pral fè w demere ladan l? Paske rès vèsè a di yon bagay ki danjere. Li di nenpòt moun k al pi lwen, Wè, ki pa demere nan doktrin Kris la, li pa gen Bondye. Si w pa demere nan doktrin Kris la, ou pa gen Bondye. Se sa k fè nan dènye jou y ap mete n deyò pou chyen. Nou chante, nou danse, nou bay lajan, nou fè tout bagay, men nou pa demere nan doktrin Kris la, nan ansèyman Kris la. Li di nenpòt moun ki pa demere nan ansèyman Kris la, ou pa gen Bondye. Menm si w jwe pyano, menm si w jwe batri, menm si w jwe mizik, ou se kamera, menm si w se medya, menm si w se pastè, menm si w se dam misyonè. Menm si w bay lajan, depi w pa demere. Demere vle di rete atache a ansèyman an. Li di depi w pa fè sa, ou pa gen Bondye. Wè l di, li di, qui n'a pas de la doctrine de Christ n'a point Dieu. E pa n'a pas Dieu, n'a point. Ou pa gen Bondye. E li di, celui qui ne demeure pas dans cette doctrine. Non, kounye a li di, celui qui demeure dans cette doctrine, li gen le Père, li gen le Fils. Lè w demere ladan l. Ou gen le Père, ou gen le Fils. Poukisa kounye a, antanke pastè, mwen konn sa, mwen li sa, m aprann sa, epi pou m vin la a, m fè yon lòt bagay, m fè w pran plezi w, m fè w danse, m fè w rejwi, m fè pwogram pou ou, revèy agoch, revèy adwat, ranmase lajan, pwogram, aktivite, koze. Epi sa pawòl la di a m pa ankouraje w fè l. Sèke m kondwi w alafen pou al pran yon desepsyon. Alafen m voye w al pran yon desepsyon. Lesenyè pral di w m pa konnen w. Paske w pa t demere nan ansèyman. Wè tèks, an nou li vèsè 9 la ankò. Make l pou wè, paske gen kèk vèsè fò w pè yo. Gen kèk vèsè lè w li l fò l fè kè w sote. Kisa l di ankò? An nou li l non. Quiconque va plus loin et ne demeure pas dans la doctrine de Christ n'a point Dieu. Celui qui demeure dans cette doctrine a le Père et le Fils. Èske w demere ladan l legliz? Do you abide in it, church? Èske se ansèyman nou ba ou? Èske n etidye Labib avè w vre? Èske w konn Lesentespri? Èske n janm fè yon bon etid si Lesentespri? Èske m etidye avè w Jésus en tant que homme, en tant que Dieu? Have I ever had a teaching with you? Èske m etidye avè w la divinité de Jésus? Yeah. Èske m etidye avè w l'humanité de Jésus? Christ. Èske m etidye avè w le Saint-Esprit en tant que Dieu? With you the Holy Spirit. Èske w konn sa sa vle di, le Saint-Esprit habite en moi et rempli du Saint-Esprit? Do you know what it means? Ou konn sa sa vle di? For the Holy Ghost to live in you and or to be filled with the Holy Gen Ghost. bagay ki p ap janm rive w That will never happen to you si se pa nan ansèyman w rete. If you do not stay in the teaching. Paske le Saint-Esprit habite en vous. Because the Holy Ghost lives in you. Le Saint-Esprit abite lakay ou. Ou se tanp Sentespri. You are the temple of the Holy Ghost. Sèl rezon pou le Sentespri pa abite lakay ou, For the only reason for the Holy Ghost not to live in you, si kò a souye. If the body is, On moun k ap viv nan peche, So if someone is living in sin, on jèn k ap fè sèks, k ap fè imoralite, a young that's committing immorality, on jèn ki nan tout vye plezi lemonn, a young that is enjoying Lespri Bondye p ap ret nan ou. The Spirit of God does On not stay in adilt you. ki bouch ou sal, A young adult that your on mouth adilt k ap fè tripotay, fè tout kalite vye koze, divize moun, fè yon pakèt bagay, Lespri Bondye p ap ret nan ou menm. The Holy Ghost will not stay in Paske you. ou souye kò a. Because you are filled. Men nòmalman, le Saint-Esprit habite en vous. But normally the Holy Parce Ghost que vous lives in êtes you. le temple du Saint-Esprit. Because you are the temple of God. Men gon bagay ki rele rempli du But Saint-Esprit. there's something called being filled with the Holy Ghost. Se yon eksperyans ou konn pa janm fè. It is an experience that you may never experience. Se pi bèl moman nan lavi yon moun lè w ranpli du Saint-Esprit. Beautiful moment in someone's life. By Rempli du Saint-Esprit. Being filled with the Holy Ghost. Le Sentespri ka abite lakay ou. The Holy Ghost can live in you. Men w pa janm ranpli du Saint-Esprit. But you've never been filled with the E se yon eksperyans pou fè. Le jou ou ranpli du Saint-Esprit, ou wè se yon lòt biznis, se yon lòt aktivite. Lè yon legliz ranpli, li pa prese. Ou pa konn ki lè l fè, ki jou l ye, menm non w bliye. You even forget your name. Ou wè lè w ranpli du Saint-Esprit, You see when you are filled with the menm Holy Ghost, non w bliye. You even forget Nan ti moman, menm non w bliye. Ou pa konn anyen. Le Sentespri anpare w. The Holy Ghost takes over you. Ou pa ka kretyen pou sa pa rive w yon fwa. You cannot be Christian for you to never experience this, not even once. Gen eksperyans fò w fè. There are experience that you Men pou fè yo, But for you to fò experience demere dans la doctrine de Jésus. You have to be abide in the teaching of Christ. Wè, li di w, si w pa demere, ou pa gen Bondye. And it says, if you do not abide in the teaching of Christ, Sa vle di maten an m konprann. That means this morning I On moun ki pa demere nan pawòl Bondye, nan doktrin Kris la, Labib fè m konnen, ou pa gen Bondye. Ou pa gen Bondye. Ou pa gen Bondye. Se pa mwen ki di sa. Se pawòl Bondye ki di sa. Se Bondye ki di sa. Fò m di w li jan l di w li a. Li di w depi w pa demere nan doktrin mwen, ou pa gen Bondye. Li di men se lè w demere, lè w demere nan doktrin nan, nan ansèyman an, kounye a, ou gen papa a, ou gen pitit la. Dèfwa w ap vin la, w ap moute desann la, tan n ap pèdi wi. Sometimes you come here, we're just wasting time. Tan n ap pèdi wi. You're wasting time. Ranmase lajan, peye building, peye kouran, peye dlo, peye sesi, peye sela, epi nou pa pral a Jezi non. But we're not gonna go with Christ. Nou pa prale non. We're not gonna go with Christ. Paske sa n ap fè a e pa sa. Because what we are doing is not what he asked. Because gon diferans, ban m di sa. There is a difference. W a tradui jan w vle. Gon diferans. There is a difference. In doing the right thing. Nan fè bagay ki bon. And doing thing right. E fè bagay ki bon. Ou kwè se sa l tradui? Doing the right thing. Fè bagay ki bon. Doing the right thing. And do things right. E fè bagay ou sipoze fè byen. De bagay diferan, wi. Gen de lè w ap fè yon bagay. Sometimes you're doing something. Sa w ap fè a, li sanble se sa. What you're doing looks like it is right. Men w p ap fè l byen. But you're not doing it the correct way. M pa kwè si w konprann non. I don't think you understand. Sa w ap fè a, nòmalman pa gen anyen mal ladan l. Li sanble se sa. It looks like what it's supposed to be. Men ou pa fè l byen. But you haven't done it right. Alò la, ann nou gad vèsè 10 la, nou mèt ale. Pou wè sa Labib di konsènan demeurer dans la parole, dans l'enseignement. According to Verse 10. Verse 10. Si quelqu'un vient à vous et n'apporte pas cette doctrine, ne le recevez pas dans votre maison et ne lui dites pas salut. Car celui Mezanmi, apa nou pa ka li? Wi, li vèsè 10 la sèlman. Wi, wi, non, li, wi, wi, vèsè 11 la tou enpòtan. Celui qui lui dit salut participe à ses mauvaises œuvres. Ou wè kòman le Seigneur strict? Li di w si yon moun vin lakay ou, He said, if anyone comes to you se pa ansèyman sa l pote, and does not bring this teaching, pa resevwa l. Do not receive him into your house. Bon, kòman w ap fè konnen pou pa resevwa l? How would you know not to On moun k antre lakay ou, Someone to come to your house. Kòman w ap fè konnen se pa ansèyman l pote? How would I know they Si ou menm ou pa konn ansèyman an. If you don't know Si ou menm ou pa konn pawòl la. Si ou menm ou pa konn ekriti a. Lè moun nan antre lakay ou, kòman w ap fè konnen se pa sa l pote? How would you know that this is not what they brought to you? Se poutèt sa, That is why tout fos doktrin ki gen all false doctrine that is in existence, nan pwotestan yo pran tout moun yo. They take them from Protestants. Nan pwotestan yo pran yo. Nan legliz pwotestan, legliz batis, legliz pannkotis. E la yo pran tout moun yo. Se de kongregasyon moun pa sèvi, moun pa sèvi a Bib ladan yo. It is two congregations that people do not Sistèm nan chita sou mizik, They play music chante, and sing, fè revèy, fè pwogram, do awakening, ranmase kòb. And collect money. Se sa k fè, lè Temwen Jewova pase, li ranmase moun yo. That is why when Jehovah Witness comes Paske kounye a, Temwen Jewova kole nan kò w, li kòmanse ouvè Bib, li kòmanse etidye avè w, l ap ba w yon fos doktrin, l ap ba w yon fos doktrin, They giving you false doctrine. Epi w dakò. And then you agree. Ou konn sa k fè w dakò? You know why you agree? Paske legliz ou te ye a pa t ap etidye avè w. Because the church you were part Se premye fwa yo etidye avè w. Kounye a, sa moun nan ap di w la, So now what they're telling se you, Bib la l ouvè they open the Bible pou l moutre w sa l ap moutre w la. To show you what they're teaching you. Aha. Pa egzanp, For example, si yon moun vle di w Jezi Kris pa Dye, if someone want to tell you that Christ is not God, si l vle moutre w Jezi Kris pa if he Dye, wants to show you that Christ is not God, kisa w konnen l ap fè? What do you think he's going to do? Lè l vin etidye avè w, When he comes to study with you, l al nan Bib la, he's going to go in the Bible. Tout kote k pale de Jezi antanke òm, All scripture that speak of Christ as man, se yo l ba w. This is what they're going to give you. Se ekriti sa yo l fè w li. These are the scripture they're going to make you read. Kote Jezi ap pale antanke òm. Where Jesus is speaking as man. Se yo sèlman l li. These are the scripture they're going to read to Kounye a you. w di, ah, si se konsa l pale, Now you're going to say, if he speak this way, li pa ka Dye vre. He cannot lie. Si l di sa, li pa ka Dye vre. Men, kounye a, ou menm, si w konnen, So now you, if you know, si w te fè etid sou la divinite de Jezi, if you had a teaching on the divinity of Christ, w ap vire Bib la. You flip the Bible. Kounye a, w pral li avè l kote Labib ap pale de Now Jezi you're antanke gonna Dye. show him where they speak of Christ as God. Sa w konnen l ap fè? Do you know what he's gonna do? Kon w vire, Once you flip, w ap wè l gade mont li, they're gonna look at the watch. Li di w li gen yon apwentman. They're gonna say, I have an appointment. Li p ap rete. They're not gonna stay. Paske l wè w se yon moun ki anrasinen. Because they realize that you someone Li wè w se yon moun ki konn lapawòl. know the word. M vle di w sa. I wanna tell you this. Sistèm nou chanje. Our system has changed. Nou pa preche bò isit la ankò. We do not preach around here anymore. N ap ansenye. We're going to teach. Paske m toujou di w sa. La prédication, la prédication de l'évangile, I tell you this, the preaching of the gospel c'est pour ceux qui sont perdus. is for those that are lost. Si m vle preche, If I want to preach, m ap soti sou Freeport I'm la. gonna go outside Freeport. M ap pran lari Freeport. I'm gonna go in the M pral street preche Freeport. nan lari a. I'm going to preach in the street. M pral di moun yo Jezi ap retounen. I'm gonna tell them Christ is M pral di coming moun yo back. aksepte Jezi. I'm gonna tell them accept M pral di moun yo si w pa aksepte Jezi, ou pral nan lanfè. W ap pase yon move moman. It's a bad time. Vin jwenn Jezi. Come to Christ. M pral preche yo I'm going to preach to pou them yo ka aksepte. for them to accept Christ. Men e ou menm? But what about you? Ou aksepte deja? Have you accepted Christ? Si w deja aksepte, If you have already accepted Christ, kisa m ta dwe fè? What should I do? Mete w chita, I should set you down ansenye w, and teach you andoktrine w, and doctrine you voye w al preche. and then send you to preach. Se pa sa? Paske w deja aksepte Kris deja. Because you have already accepted Christ. Si gen yon pwoblèm ou genyen, If there's a problem that se you have, lapawòl ou manke. is that you are missing of the word. Enben, n ap ba w lapawòl. So we're gonna give you the word. Kounye a chak jou, So now every day, 9h30, 9:30, 11h, 11 o'clock, sèvis d'adorasyon tèmine. Worship is over. Vin a Bib ou, n ap etidye lapawòl. Bring your Bible. We're going to. Epi w pral wè kòman legliz la ap beni. You're gonna see how the church wants to be blessed. Lajan pral debake. Money's gonna come. Bank account ou pral gen, pral gonfle. Your bank account's gonna grow. Depi se kote lapawòl ap dispanse. If it's a place where the word is being in Bondye fè mèvèy. God does great things. Ke Bondye beni w legliz. May God bless you, church. Pa rate evènman sa yo. Do not miss these events. Èske w la? Are you with me? Pa rate evènman sa yo. Do not miss these events. E m kwè dimanch si Dye veut, And I believe that next Sunday, w ap konprann. You will understand. N ap gen yon sèl ofrann. We're going to have one offering. E se ofrann sèvis la li ye. It is going to be the offering of the service. Beni Bondye. Bless the Lord. Beni Bondye. Bless the Lord. Bay tout sa w kapab bay. Give everything that you can. Pou travay Bondye pa kanpe nan wout. For the work of God not to stand, not to be stuck in May God bless you. Ke Bondye beni w. Retire pou nou. Klotire pou nou. Klotire pou nou tousuit, wi. Amen, amen. Ann nou mete nou debou pou nou ka tèmine. Oh, by the way, anvan w fè sa, apwoche, byenneme. Nan yon segonn. Ou mèt kanpe, legliz. Come forth, and I'm going to ask the church to stand. Maten an, This morning, mwen gen opòtinite avèk yon privilèj I have the opportunity and the privilege pou m prezante devan legliz to present before the church sis byenneme sa yo. these six beloved. Jodi a, Today, yo se manm de legliz. They are members of the church. Manm apa antyè. Yo kapab patisipe dan la Sent Sèn. They can participate in the Holy Communion. E yo kapab angaje yo nan nenpòt ministè nan legliz la. And they can be part in any ministry of the church. E n ap fè yo konnen. And we're gonna let them know. Ke Bondye beni nou. May God bless you all. Ke nou obeyisan. Be obedient. Ke nou fè tout sa legliz ou mande pou fè. Do everything that your church asks of you. E n ap mande w. And we're gonna ask you. Priye. Pray. Semèn sa a. This week. Li p ap fasil. It's not going to be easy. This week is not gonna be easy. Semèn sa p ap fasil ditou. You will be tested. Yo va teste w. You will be tested severely. Satan pral teste w sevèman. Because he wants to know if you Paske l vle konnen. If you do it really. Èske sa w fè w fè l tout bon vre? If you mean business. Èske w fè sa w fè a vre? But do not be afraid. Bon, pa pè. Do not be afraid. Pa pè. The Holy Spirit Paske le Sentespri will stand God pral kanpe pou ou. With you. Avèk ou menm. Victory is yours in the name of Jesus. Viktwa se pou ou nan non Jezi. Amen. Nou mèt chita. You can be seated. Pastè, vwala telefòn nan. Amen, amen. Senyè, mwen tande vwa, mwen tonbe ajenou e m adore. Nan zye w, nan zye w, mwen wè laglwa. Pla men ou se limyè e m adore. Beni legliz ou pou travay yo kapab mache. Bless your church so the work can continue. Nou remèsye sè Emmanuela osi. We also thank Sister Fabiola. Sè Emmanuela Farah. Sè Emmanuela Farah. Ki te ede nou abiye tout manm batèm yo. That helped us when it comes to getting the clothes ready for the baptism. E m ap mande moun yo ki te gen, la pwochèn fwa k ap gen batèm, Next time that we're going to have a baptism, n ap si ke nou deja gen tout vètman yo prepare, we're going to be sure to have stoke yon kote. In stock. Tout moun vin pran sa k bon pou. So everyone just can just come and take their size. Dave, thank you, paske 9h20, 9h30 la, se avè w li kòmanse, ou te rive nan lè a. E dimanch, si Dye ve, 9h30, tout moun prezan a 9h20. 9:30, everyone be here at 9:20. Senyè, nou di w mèsi pou gras ke w fè nou, Letènèl, nou te pase bèl moman sa, kote ke nou te aprann pawòl ou. Sè nou avèk frè nou yo te plonje dans les eaux du baptême. N ap mande w, Senyè, ke w kapab rete ansanm avèk nou. Ke w kapab pèmèt ke nou grandi, chè Senyè. Ke w kapab voye Lespri Sen w sou nou pou l kapab anrichi nou, fè nou fè de pwogrè, mache de pwogrè an pwogrè. Beni legliz ou maten an. Sa yo ki malad, sa yo ki lopital, sa yo ke nou pa wè, Senyè. Ou va ranfòse yo, ba yo kouraj pou yo kapab mache nan travay sa. Gade nou maten an, Senyè. Nou priye w pou tout moun ki te la, Senyè. Ke w kapab ankò ba yo fòs pou yo mache nan wout sa. Gade nou maten an, Senyè. Nou priye w konsa nan non Pitit ou Jezi, à lui seul gloire, honneur au siècle des siècles. Amen. Psaume 23, verset 6. Oui, le bonheur et la grâce kapab kouvri nou, kapab rete avèk nou, kapab demere avèk nou chak jou nan lavi nou. Allez en paix, que Dieu vous bénisse. Fè. manifested in everyone's Li mache sou dlo. He walks on water. Li fè mirak. He made miracles. Li resisite mò. He resurrected Pa gen anyen li pa fè. There's nothing he didn't do. He healed the Tout sa l fè yo se bagay moun pa ka fè. Everything he did was things that would not be done by men. Alelouya. The day that God delivers you, Se kankou se yè w t ap tann. It's like you were waiting yesterday. Se kankou se yè w te mande bagay. It's like you asked for it yesterday. Se paske on jou pou li, It's because one day for you is 1,000 years for him. 1000 an pou li, se on jou. 1,000 years for him is one day. God is never late. Bondye pa janm an reta. God is never late. Li fè tout bagay nan lè pou l fè l. Everything in the time that he has supposed to do. Si w wè se kounye a Bondye fè l, If you see that God does it now, se lè a k rive. It's because the time has come. Si w wè l poko fè l, If you see he has not yet done it, you have to wait. Si l pa ka ba w manti. Because he cannot lie to you.